Antouka, gon ti nouvèl wi la. Ta sanble la, ou konnen depi avanyè la nèg yo pran Kafou Fèy pou yo. Eben, gen ti bagay wi ki genlè vire la. Ti bagay anlè a l ap vini. Gen ti bagay, gen ti bagay. Ou konprann? Ta sanble nan zòn Bredi a. Eben, yo di te gen ti bagay. Ou konprann? E, donk la fò nou gade bagay lan, e, kisa l ye? Kisa l ye? Ok, paske, e, yeah, yo di ke nèg yo te fè yon vire sou zòn Kapwa, etsetera. Donk, genlè te gen blende t ap swiv yo tou. E yo di ta gen kèk grenn ki rete atè. Ou konprann? Paske sanble gen de ti bagay ki anlè a. Ti bagay anlè a. Ti bagay gade je kale anlè a. Genlè li menm ki t al eseye mete yon ti lapè sou Kafou Fèy la. Yo di m ta gen ti bagay ki rete atè. Enben, n ap tann, n ap tann, n ap tann, paske m di w, ti bagay sa li ka pote solisyon. Men se twòp politik ki ladan l ki fè n pa ka jwenn sa n bezwen an. Si n ta diminye politik la e nou aplike metòd reyèl la, m ba w garanti n ap jwenn solisyon. Epi tou, chyen gen 4 pat, li pa kouri nan 4 chemen. Ou konprann sa m di w? Kòmanse yon kote. Nou te kòmanse ba Dèlma, mesye. Tou fini. Tou fini la. E nou wè bagay la, li ka itil. Paske se egzanp ki pou trase. Sa ta pral kòmanse, paske lapolis li menm atravè dè blende ta pral kòmanse riposte pa rapò a nèg yo ki te pran yon pakèt lokal nan zòn ri Nikola ak nan riyèl Kabo. E Guerrier, m ap raple w ke aktyèlman pandan m ap pale w la, gen yon pakèt kay ke bandi yo menm anvayi nan moman an e jiskaprezan yo la, e sitou dè kay a wotè nan zòn sa yo. Enben, de 1 è jiska 5 è de laprèmidi, se yon pakèt kout bal, se yon pakèt ripòs de lapolis pa rapò a nèg yo, e nèg yo menm ap anvayi yon pakèt espas. Enben, lè l t ap balanse nan 5 è, nou menm nou te dan lè baraj, enben, nou te tande yon premye kou. Epi, nou tande yon dezyèm kou, e lè sa a, nou menm nou ta pral konfime pa rapò avèk dè zantite ou dè pèsòn yo menm konsène andedan lapolis la, ke se ta dè eksplozif ke yo menm yo ta itilize pou nèg sa yo. Nou pa ka di egzakteman nan ki kote yo menm yo tonbe, men se si ke yo tonbe o nivo de Kafou Fèy, paske nou menm, pozisyon ke nou menm nou te ye a, donk se konfime ke li te 5 è, nou te tande yon premye kou e yon dezyèm kou, 2 gwo bri nan menm moman an, kidonk nèg yo te fè izaj de eksplozif yo jodi a la. E aprè sa, te gen yon kalm aparan pa rapò a tir ki t ap fèt nan divès zòn, men blende yo menm avèk polisye menm ki t ap jwe wòl kòmsi kabann nan, lè m di kabann nan se ale vini yo t ap fè, donk nou kapab remake yo menm yo te plizoumwen eseye gen kontwòl la. Men jiska 7 è di swa, done yo menm t ap kòmanse chanje, puiske nèg yo menm montre ke se fòs yo t ap pran pa rapò a dega yo rekòmanse fè. Men la, pou moman n ap pale a la, nou kapab di w gen prezans polisyè nan divès zòn e komisarya de Pòtoprens li menm, e daprè dènyè enfòmasyon ke nou menm nou genyen, deja ranfòse efektif li, non sèlman pou enpeche nèg yo anvayi plis espas aswè a, men pou eseye riposte avè yo atravè dega ke yo menm y ap fè a. E ou pale de kou, èske otomatikman eksplozyon yo fèt, èske tir yo te plizoumwen kanpe? Egzakteman, egzakteman. E de kou yo pa fèt menm moman. Gen yon premye ki fèt, epi pa rapò a volim bal ki t ap tire yo nou pa tande, epi dezyèm nan vin fèt, epi vin gen yon kalm aparan. Piske m itilize mo sa, kalm aparan an, fò m eksplike oditwa la, se paske te gen yon pakèt tir ki t ap fèt, te gen yon echanj de tir ki t ap fèt, ebyen lè dezyèm kou a pati an, nou vin pa tande tir ki fèt. Sof ke lè la balanse nan 7 è e menm mouvman yo rekòmanse ankò. Menm mouvman yo rekòmanse ankò. Antouka, enben, se ansanm enfòmasyon sa yo ke w genyen pou jounen an. Men èske ou te remake oubyen ou gen enfòmasyon sou de viktim ki ta genyen nan de kan yo? Èske se vre ke eksplozyon yo fè travay pa yo, imaj. E bon, mesye k ap fè travay yo, yo gentan gen imaj. yo gentan gen imaj. Mwen menm, anfèt, m pa di bagay ke m pa wè, fò, e sa k fè m toujou di, menm si m pa difize imaj yo, men kominike m yo tanpri, men yo pale de plizyè bout bagay ki ta rete atè. Men èske ou menm ki vire nan zòn nan, èske ou gen enfòmasyon de moun ki ta viktim? Bon, nou kapab di ke nou pa konfime konbyen moun ki viktim, men se si pa rapò ak abitid e kowalisyon sa lè l pran kou, donk nou kapab remake yo fè yon retrè sistematik. E lapolis li menm, pa rapò a deplwaman l nan divès blòk, donk li t ap difisil pou nou menm nou kapab konnen oubyen ta idantifye oubyen ta gen yon ide de yon efektif, piske lapolis ap veye moun k ap pase a bout pye, bout ponyèt, e moun k ap pase, k ap kouri ki al lopital. Donk dikou, nèg yo oblije rete nan espas kote bagay la fèt la, men yo menm jiskaprezan kote m ap pale avè w la la, pa gen moun ki sòti, omwen pou n ta di nou ta gen yon ide de blese oubyen de efektif. Pou kounya, zòn nan plizoumwen kalm oubyen toujou gen de tir sporadik oubyen se de tanzantan genyen ou tande kèlke son katouch, kouman sa ye prezantman? Bon, pou kounya, nou kapab di o nivo de yon zòn tankou ri Nikola, ri Kapwa avèk avni Kristòf, tir yo plizoumwen bese pa rapò, men dan dè zòn tankou Chandmas, Magon Anbwaz, ant Magon Anbwaz e Chandmas, se yon pakèt tir k ap fèt, piske daprè dènye enfo nou genyen, mesye yo ap prepare yo la pou yo ta anvayi Channmas. E lapolis li menm rete mobilize atravè plizyè blende e yo mete de estrateji, gen nèg ki mete pye yo atè la, donk pou enpeche nèg sa yo menm anvayi espas la. Mèsi anpil Roody Veillard, rete sou plas si gen de eleman denfòmasyon siplemantè pa ezite rele nou. Mèsi anpil na pale toutalè. Mèsi Veillard, mèsi bokou. Mèsi Guerrier. Vwala, mèsi a Drena Gaspard Lajan e Drena Gaspard kominike nou genyen e plizyè e viktim e yo gade yo menm yo wè yo menm jan dènyèman nou tap gade yo nan yon ti videyo ki tap difize enben sa jodi an se kanmenm e selon anpil moun yon bagay k ase solid ki tonbe la ki fè frap la nap genyen pou ke nou vini avèk plizyè lòt enfòmasyon. E ou te tande eksplozyon tou? Si m sonje w Kannèl o mwen gon jan pou sali m sou emisyon an monchè. M nan lise Mari Jàn nan. Li te anviwon 5 è, 5 è, 5 è edmi yo. Ok. Men, men anba a t ap kraze. Lè yo, lè yo te nan ri, ri, ri Jas, ri, m bliye non ri sa a, yo t ap boule yon, nou te anndan, men n pa konnen èske se yon lopital ki rele Elohim. Ok. Ou di mwens EDH ki nan ri Kapwa nèg yo tap met dife. Ok. Paske nèg yo fon bagay e m kwè jodi, jodi a m kwè nou, nou, jodi ki jou? Non, jodi ki jou? Mèkredi. Jodi mèkredi. Enhen, lendi an yo tire, nèg yo tire, nèg yo tire nan abri jèn fi an. Ok. Genyen yon pèsonaj ki pran bal nan ponyèt. Trè byen. Gen yon manman a tout pitit li ki te sou do l. Timoun nan pran bal nan tèt ki rifle l nan tèt. Michelet, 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 tann mwen, lè w di gon moun ki pran, talè, talè, on segonn. Lè w di m gon moun ki pran bal la, m di trè byen. E pa paske moun nan pran bal non m di trè byen an. Se ekout lan, wi. Dakò? M vle moun yo konprann sa. Talè, talè w tande yo chanje l sou mwen la. Wi, n ap koute w, n ap koute w, ann ale, n ap koute w. Vwala ok. E manman a tout pitit la, manman an te pot timoun nan nan do l. Ok. Lè yo fè yon fe bal dèyè l. Gen, genyen yon bal ki rive timoun nan nan tèt men ki pa rantre. Men manman an li menm li pran 3 bal nan fès li. E m pa kwè, m pa kwè ren l pa kraze. Paske depi aprè al nan sal operasyon, yo poko, yo poko, yo poko di anyen pou li. E gon patnè ki tap fè matla nan kwen an toujou ki pran bal dèyè tèt li, li te tou mouri sou plas. Lepè map di k pran bal nan ponyèt la nan lendi, yè madi l antre anndan, li pran yon lòt bal nan tèt li tou mouri anndan yè.